M salye nou tout, m salye Roberson, kameramann Blòk Jenès Sid Ayiti. Nou konnen non an deja se François Jacquelin. Jodi a nou wè m avèk yon ti mayo trè dekòlte. Men m te vle fè nou konnen ke chak komin yo, m te resevwa yon galon klowòks apa de mesye Aris ki se majistra Kavayon ki te fè nou kado yon galon klowòks avèk yon ti monnen tou ke l te fè nou kado. Anpil moun, donk nou te okouran de li. Nou te gen pou n al fè sansibilizasyon, al fòme moun. Se travay Blòk Jenès Sid Ayiti. Se te travay sa ke nou te genyen. Men jodi a nou te pran yon lòt etap anndan Blòk Jenès Sid Ayiti ki te pwomèt anpil manm ki te anndan Blòk Jenès Sid Ayiti ki te la ansanm avè nou. M te di yo konsa nou pral fè fòmasyon yo e n ap agrandi òganizasyon sa sou tout 18 komin nan. Men vwala ke nou kòmanse agrandi. Nou nan 9 komin n ap avanse e avèk seksyon kominal, avèk lòt ti katye ki patisipe anndan pwogram Blòk Jenès Sid la. Men nou te gen anpil rimè k t ap kouri ke François Jacquelin vann klowòks lan. E malerezman, nou menm nou se yon moun ki kalifye anvè sosyete a. E anpil moun konnen nou, anpil moun tou fè nou konfyans ki pou yo fè nou, kredi pou yo ba nou. Jodi a la, nou gen pou nou ale remèt Tibiwon, Lèzanglè, avèk Okoto, Chadonyè, avèk yon lòt zòn, Pwa Piman. Jodi a, nou pral Sentilè, n ap bay 3 bokit. Nan chak lòt komin yo, n ap remèt moun nan yon bokit. Nan bokit la, ki fè w pa wè wobinè a ladann, se paske bokit la pral lwen. Bokit la pral twò lwen. Nou fè, nou mete wobinè a ladann. Sa se wobinè a. Lè moun nan annik rive, l ap annik devise sa, li mete li nan bokit la. Oke? Lè l devise l, l ap mete l nan bokit la. Li tache li. Epi sa, pou l ka fonksyone ansanm avè l. Dezyèm bagay ke nou fè anndan bokit la, nou fè, nou mete, nou plen ti bidon sa yo, klowòks la. Nou mete l anndan bokit la pou ou. Chak bokit gen 2 bidon. 2 bidon klowòks. Men nou gen madam Souvren ki te pwomèt nou ke l ap ba nou savon jodi an pou nou mete anndan bokit sa yo, pou nou remèt moun yo. Men, pa gen anyen nou fè, nou pa fè l avèk prèv. Kèlkeswa moun ki ba nou yon dola, nwa sou blan. E jodi an n ap avanse, n ap grandi. E fòk nou avanse, fòk nou grandi. Nou gen yon sosyete kote anpil moun pa fè moun konfyans. Men m pa mande pou moun fè m konfyans nan sosyete a. Paske m se moun, m ka chanje a tou moman. Men m mande fè moun ti kal kredi antanke kowòdonatè jeneral. M pa konn vòlè, m pa gen vis, men si m avè w, se ban m respè m ap ba w respè. Menm jan w wè m ba w respè a, m pran l. Menm jan tou lè m ba w respè pa m nan tou, fò w pran l. Travay sa n ap fè a, se travay nou tout ansanm. Se jodi a se pou mwen k ap fè l, li pa yon pwoblèm pou di m di m sa w vle. Demen si Dye vle se ka ou menm, kijan w pral konpòte w? Sosyete a mande pou tout moun aji selon yo menm. Non. Selon sosyete a pou w aji. Paske lè sa w ap ka konprann vi w, w ap ka konprann tèt ou. Ou t ap swiv mwen, se François Jacquelin, Blòk Jenès Sid, e m salye w ankò kameramann nan. Ok, m salye tout moun k ap gade n, k ap koute nou. Nou konnen Inyon Dyaspora Giyàn, Radyo Wosiyòl, toujou kanpe avèk nou. Se nan kad distribisyon nou menm ekip Baboukèt la Kase, donk avèk Blòk Jenès Sid, nou konnen ki se yon òganizasyon depatmantal k ap dirije pa Jacquelin François, ki se yon jounalis korespondan radyo SCH 2000, emisyon Mèt Moren konn tande leswa. Donk, nou konnen non pa m se Charles Boyer, m kwè ke n ap gade imaj yo la. Se jès nou toujou ap fè, distribisyon nou toujou ap fè. Dènyèman nou te bay kach ne nan zòn Sentilè, donk se sou zòn Foko a Blòk Jenès. Kounye a se bokit n ap bay donk pou n voye nan Pòtapiman. Ou wè, m kwè ke tout moun ap gade. Se bokit a wobinè avèk klò ke n ap voye nan Pòtapiman. N ap remèt li a ekip sa. Donk, ki pral fè distribisyon, ki pral gen pou mete yo nan yon seri de zòn pou moun yo pran mezi dijyèn yo. Donk, lave men yo de tanzantan, jan nou konnen l lan, medam, mesye. Charles Boyer, m salye w, e m salye chak moun ki nan dyaspora, e chak grenn moun ki patisipe ansanm avè nou jodi an nan kad maladi kowonaviris la. Nou konnen Blòk Jenès Sid Ayiti se yon òganizasyon ke anpil moun poko pran, anpil moun konnen Blòk Jenès Sid Ayiti e se yon travay kolektif n ap fè o nivo tout 18 komin nan e seksyon kominal anndan depatman Sid la. E nan ka sa, m salye tout dyaspora nan Giyàn yo, pou nou di yo ke travay jounalis k ap fèt nan depatman an, se travay sosyete a Chalbway. Jodi a nou te fè, nou te fè anpil bagay nan kad maladi kowona a, nou te bay kach nen, nou te fè anpil aksyon ke nou te poze ke kote leta pa t ka rive, nou menm nou te rive. Men jan m wè la, sanble fò n ta gen yon gwo kalkilatris. Pou n ta kontwole sa n vle nan depatman an. Ba yo anpil, ba yo anpil. Ok, jodi a bon, nou pa gouvènman. Sa k pase menm ki fè se nou. Bon, jodi a antanke jounalis, antanke jèn gason, si nou antre men nou nan batay la, nou pa konnen nou pral gen yon pòs, nou pa konnen nou pral chache yon djòb, men n ap fè yon travay kote nou dwe pote kolaborasyon nou anvè sosyete an, antanke jèn gason, pou nou di jodi a si nou pa ka lage se atravè sa ke yo pwodui jeunesse yo a, yo fè antre yo, e nou kapab fòme jèn yo. Mwen menm antanke reskonsab kowòdinasyon an, mwen te la ansanm avè nou antanke kowòdonatè Blòk Jenès Sid Ayiti. Se yon nouvèl òganizasyon ki pran pou n fòme moun, pale moun yo de kad maladi kowonaviris la. N avèk de twa responsab ki te la ansanm avè nou, n ap salye yo. Pi vit ke sa, Kendy Jean Louis, kòman w ye? Kòman sa ye pou ou? Mwen anfòm, mwen gras a Dye. Bon, jodi a ke nou wè nou nan zòn Labòd, nan zòn Kodè, e nou vin fè yon fòmasyon sou kad maladi kowonaviris la, kòman sa te ye pou ou, kòman w te santi w, ak ki santiman ke ou te la jodi a? Donk, m kapab di nou santi nou reviv nan fòmasyon an, paske nou menm ki nan Blòk Jenès Sid, kote nou fòme pou sa, donk jodi an la, nou fòme, nou ka transmèt tout sa nou te resevwa, tout sa nou te jwenn yo, ba moun ki nan zòn Kodè yo. Donk se jodi an la nou fè aparisyon nou. Donk se konsa nou fè yon bèl fòmasyon pou yo. M santi m reviv avèk yo, paske yo te kontan sa e yo te swaf sa tou.